Salut, salut à tout le monde. J'espère que vous allez bien et très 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 bien. Je viens auprès de mes frères, c'est juste pour vous communiquer quelque chose. C'est quoi alors? À mes frères, j'aimerais vous dire que, ou du moins, je viens vous communiquer une très bonne chose. Et c'est au sujet d'une créature merveilleuse, si précieuse, qui est nommée femme. Alors, mwen vle di nou ke fòk nou sispann avèk yon fraz imoral ke m wè nou pa janm sispann repete. Mwen ta renmen ke nou mete yon fren nan sa, paske se vrèman, vrèman yon fraz imoral, yon fraz, franchman, ke nou pa ta sipoze ap repete e ke nou pa ta sipoze repete ditou, petèt par négligence ou du moins yon violence de la morale, se sa petèt ki koz nou souvan repete fraz sa. Alò, ki fraz li ye? Se konsènan mesye ki toujou ap di, fanm se yon bèt ki sesi, ou di mwens ki sela. Se yon fraz ki vrèman, se yon fraz ki vrèman pa dwe sòti nan bouch nou. Paske sa nou vrèman inyore, nou vrèman vyole, nou kapab di, prensip moral la. Écoutez ceci, dans Genèse 2, verset 23, l'homme dit, voici cette fois celle qui est os de mes os, chair de ma chair. On l'appellera femme parce qu'il a été prise de l'homme. Voilà, mes frères. Si ou di fanm se bèt ki sesi oubyen ki sela, qui sera ta conjointe, qui sera ta femme? Kiyès l ap ye? E si yon èt ki sòti, ou di mwens ki fòme atravè ou menm, kòman w ka rele l bèt? Et toi, qui es-tu? Bon, m espere ke mesye nou konprann mwen. E se si ke nou korije langaj sa a, afen ke pou nou sispann fè erè sa a. Dakò? Mwen kwè ke n ap konprann. E m kwè ke apati de mentenan, n ap jere sa. Piske mwen menm fò m di, fò m di byen, w ap imajine w lè Adan premye wè Èv, li fè diskou sa. Mwa, j'imagine, si vrèman se te mwen menm ki te jwenn posiblite, ou di mwens, se te mwen menm ki te jwenn chans pou m premye anfas kreyati sa, se si ke li ta fè de mwen yon powèt tou. Paske mwen imajine m anfas Èv, mwen t ap gen yon pawòl kanmenm ki t ap fè yo di de mwen yon powèt. J'imagine quelque chose comme celui-ci. Franchman, anfas Èv, mwen t ap di, se pou premyè fwa mwen wè yon anj feminist anfas mwen, e se si, Èv, si ou ban m posiblite oudimwens si w aksepte pou vini repoze nan de bra m, m ap mande Bondye entelijans ak sajès, jis pou m pa kite w tande pyès vwa tantatè, kote ke se afeksyon m yo ki va sèvi w chanson, e lanmou m ki va sèvi w chanson tankou chan zwazo yo, epi pou w te ka inyore, oudimwens pou w pa t gen posiblite tante e pou tande vwa tantatè w lan. E se youn nan sans, youn nan rezon pou w te kapab viv etènèlman dans un vrai bonheur, dans la joie. E se si, se sûr ke m pa t ap kite Èv tonbe dans la désobéissance. M pa t ap kite pou Èv rive soufri nan vi sa, puiske se t ap avèk èd, se t ap avèk l'aide de Dieu. Wi, se sa k fè m di ke m t ap mande Bondye sajès ak entelijans. Nan yon fason pou Èv li menm, li pa t soufri e pou fanm espesyalman pa t konnen tout sòt de soufrans sa yo jodi a. Donk mesye, m imajine m gen nèg ki t ap di plis pase m. E se si se sûr ke m t ap konvenk Èv kanmenm. But m panse ke lojik fanm se bèt sesi sela, but nou pa osi konvenkan. Nou pa osi konvenkan. Ann chanje fraz la, nou gen pi bèl fraz ke sa. Ann chanje bagay yo mesye. Konte sou nou. Baww.